te gen anpil bagay ki pase. Bann vòlè. Gèt manman l! Gèt manman l! Gèt manman l! Alò, medam, mesye, yo bay gaz, yo bay gaz, e se anpil gaz. Yo bay gaz, se anpil gaz. Se anpil gaz. E moun yo di touye l, piske yo fè konnen se yon kidnapè. E se la nou ye la, se anpil, anpil kout wòch k ap tire, se anpil kout wòch k ap tire. Yo bay anpil gaz. Yo bay anpil gaz. E n ap gade. Yo bay anpil gaz. E kòman nèg ye direktè? Ta sanble se yon kidnapè, yon kidnapè ki... Jan bagay la ye la, ta sanble se yon kidnapè. E se nouvèl sa m gen. E kidnapin nan fèt la maten. Se yon kidnapin? Yo te mande pou yo. E gaz yo lage nan mache relè a la. Sa nan zòn mache relè a, anpil gaz, nou pran nan gaz. Nou pran nan gaz. E, wè, se gaz ki anndan mache relè a la, sa e madan mache relè. M ap arete w. Se ou k fè sa. M ap arete w. E, ann ale dirèk, ann ale, wi. Sa k pase la? E, mwen te nan wout e ke lè m t ap vini, se te nan timoun lekòl. Yo di m prese, yo pral tiye yon moun paske. Gaz la fò. Gaz la fò. E ta sanble gen moun ki endispoze nan mache a tou, e dirèk n ap gade. Lapolis tire, piske. E pa lapolis ki tire. Yo tire anlè, de preferans, yo tire anlè. Popilasyon tire wòch. Wè, popilasyon tire wòch, lapolis reyaji. E lapolis reyaji pou n ka sòti avèk moun nan. Paske la, epi foul la te vrèman imans. Nou pa t kapab. Nou pran nan gaz. E sitwon ap pase la. E timoun nan. Kounye a la. Nou vin pa kapab. Nou pran nan gaz. Komisè gouvènman vini sou plas. 3 bakòp lapolis. E nenpòt tout la inite nan lapolis la nèt debake la. E nou pa ka reziste. Men mwayennan, nou sòti avèk, bon, m ta ka di prezime kidnapè a. Epi avèk 2 timoun yo. Yo rann yo nan komisarya avèk le pakè kounye a la. Men direksyon mache a, Ou mèt kanpe la pou y ap direksyon mache avèk brigad vijilans li yo te apreyande misye epi rele lapolis. Men pa la swit, mwen kòm direktè mache a lè m vini, se te fè kouvèti. Ou pa rele kidnapè? Pou ou menm se yon prezime kidnapè? Non, se yon prezime jiska prezan m pa ka detèmine. M pa lan domèn nan. M pa ka detèmine se kisa l ye. Men mwen te chwazi m rete an kouvèti jis pou m te ka pote a popilasyon an rezilta ke l ap tann nan. Nou wè moun yo pa t vle bay li sa, e Patrick pa t vle bay li. Moun yo te mande pou yo leche li, bon, mwayennan l te gentan nan direksyon mache a, nou menm nou pa t ka bay li pou yo leche l. Ti Pat. Wè, e, alò, e. Bon, e, sa k fèt la, misye te gentan kraze anpil bagay a machin nan lè l ap kouri a. Epi se rezistans direksyon mache a, le pakè, lapolis ki fè ke nou reyisi. Men lè si n ap gade la, mache a konplètman kraze, paralize, paralize la, piske ak gaz sa yo k tire a. E pa plis gaz la k tire a. Fò w wè, foul la imans. Li ap tire sou lapolis, mwen menm m pran kou. E si w ap gade w ap wè la, m pran kou. Wè, ou genlè pran kout wòch. Mwen pran kout wòch, m pran kout baton. Jis pou n te ka. Men m wè lapolis rive dispèse foul la avèk kout bal anlè. Avèk, e pa bal, se gaz akrimojèn. Ya, ok, gaz akrimojèn, vwala. Gaz akrimojèn, yo dispèse foul la. Si w ap gade menm ou menm la, w ap wè w pran nan gaz. Ya, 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 ya. Men nou oblije reziste paske lè w responsab, fò w responsab. La responsabilité se toujou avanse, se yon chaj ke w genyen, fò w pote repons a popilasyon. Ou se direktè mache a, Patrick. Bon, nou resi soti ak moun nan. E pou ou menm, èske se yon kidnapè ou ta konsidere l kòm yon kidnapè? Jiska prezan, m pa ka detèmine kisa l ye, men yo, la popilasyon ki imans e pretann ke se 2 timoun ki ta pral lekòl li kidnape depi yon kote ki rele Waf Masi. Masi. Maten an? Maten an la. Kot timoun yo pou moman sa? Timoun yo nan moman an, yo nan men lapolis. Men konbyen moun nou kenbe lan, pou se yon kidnaping, e pa ta plizyè moun, Patrick? Bon, e jiska prezan se youn mwen jwenn, se pa mwen menm. Se popilasyon an, se pa mwen. Se pa mwen. Se popilasyon an. Ok. E m kwè timoun nan te nan direksyon mache a tou. E ke li ta gen pou fè pa a lapolis avè l. Timoun nan toujou la? Wi. Li nan anndan? L ale, l ale. Ki kote? Ale, tou de ale. Men se yon sèl moun nou kenbe? Yon sèl moun nou kenbe? Yon sèl moun. Èske moun sa ta an machin? Wi, la machin. Lapolis t ap sekirize machin nan la, m panse ke brigad. Machin nan ale deja. Ok, y al nan komisarya a machin nan. Men nou pa poze l kesyon pou nou konnen ki bò l soti? M pa gen tan pou poze kesyon ditou, paske nan moman la m pa t ka poze kesyon. Men kiyès ki kenbe l? Èske direktè mache a oubyen moun? Wi, se direksyon mache a ki apreyande. Sèvis mache a k apreyande. Ki bò n jwenn avè l? Ki bò n kenbe li? La, nan mache a. Zòn mache a la? Sa l vin dèyè jis la avèk timoun? Mache a pou l te ka oryante l pou l al lakay li avèk timoun yo, men pa kont. Ah, ok. Moun nan mache a te wè machin nan k ap kouri avèk twòp vibrasyon, sa te fè l metrize l ki rann kont ke yo kenbe l avèk de timoun yo. Ok, mèsi. Mèsi, Patrick. Dakò, se bon, mèsi. Men alò, Patrick, ou ka remake, mache a kraze. Tout bagay yo sanse la, e sa k pase la, tout bagay yo sanse la. E jan m di w, mache a blanch. Nou wè mache a blanch. Wi, mache a, wè, pa vle bagay sa. Nou wè mache a blanch. Nou pran 2 timoun nan yo, mesye pran li kidnape nou pa anba kidnapin prezidan Jovenel. Ou wè nan kisa nou ye prezidan m te vote w prezidan se ou m vote Jovenel Moïse. Lè yo mande w 80 mil dola, 70 mil dola, m gen pitit lekòl tou, pitit mwen al lekòl. Se te yon timoun Vènè, idwolik, osinon Dexter yo te pran, paran timoun nan pa t ap jwenn timoun nan. Se Bondye ki fè misye al chwe nan mache a sou paran timoun nan, timoun nan fòme machin nan, manman yo kidnape m. Nou pa vle sa, okay! Menm lè nou nan mizè, cheri, nou pa vle sa. Lè n ap gade sou entènèt la, jenn gason yo ap gwòl ak sandal, y ap douko kò yo, kidnape moun, mande 80, 70 mil dola ameriken. Nou menm okay, menm lè nou nan mizè, nou nan grangou, gen de bagay nou p ap dakò, nou p ap fè l. Anba kidnapin, nou pa vle bagay sa mwen menm. Bon, mwen menm e pou Bondye vini sou latè. Ayiti, Ayiti cheri m nan, men oh. Èske nou panse mesye e kidnap? Nou mande lapè. Paske n ap gade sou Facebook, n ap gade sou YouTube, sa k ap pase nan Ayiti. Lè pitit, lè tankou yo kidnape pitit malerèz tankou nou, k ap achte ti komès kredi, menm peye nou pa ka peye l. Lè yo kidnape yon pitit malerèz tankou nou, lè nou pa ka jwenn lajan pou n bay, se tiye y ap tiye timoun nan. Kote nou kapab resevwa bagay sa yo? Nou pe achte ti komès kredi, menm peye nou pa ka peye l. Kounya pou pitit nou ap kidnape. Anmwey! Nou pa kapab ankò anmwey! Jovenel, se pou di yon mo pou nou. Nou pa t vote w pou nou te nan mizè sa a. Nou pa t vote w pou pitit nou pa ka al lekòl. Nou pa t vote w pou nou pa ka jwenn swen lopital. Nou pa t vote w menm ti lekòl pou pitit nou pa ka ale. Pou moun ap kidnape pitit nou. Se ti komès kredi n ap achte. Kòman nou pral fè remèt lajan kidnapin sa yo? Lè yo kidnape pitit nou, sa nou pral fè pou n peye yo? Kisa nou pral fè Jovenel? Si w pa ka dirije peyi a, ba yon moun dirije l. Ou pa ka, ou pa gen matirite. Bon, m ap salye laprès, mande laprès an liy, laprès print, televize ki la ansanm avèk nou. Efektivman, maten an, ozanviwon de 7 è edmi, vè 7 è edmi, 8 è, m te resevwa yon kout fil de direktè mache a, ki se Patrick, ki alète m ke genyen yon ka de kidnaping ki te fèt sou 2 elèv lekòl Mè Lacharite yo. Donk, m te alète lapolis pou m te rive. Paraît-il ke popilasyon an te deja mase, pou yo te ka gade si yo te ka pran misye pou yo pase l a lenfinitif. Donk, lapolis te mobilize pou ke gade si nou te kapab soti avèk sa, se pou sa ke nou te rive. Efektivman, lè nou rive, nou te kapab fè tout sa nou kapab, lapolis ansanm avèk pakè a, fè tout sa nou kapab pou nou evakye prezime, bandi an. Donk, efektivman, donk, swivan entèwogatwa nou te genyen avèk prezime kidnapè a, avèk ti fiyèt la, li fè nou konnen ke mesye a te jwenn yo t ap mache nan lari a, li pran yo, li mete yo nan machin. Mete yo nan machin, donk, li rantre nan machin avè yo, te ba yo ase, achte manje ba yo, yo di yo pa t manje, e li ba yo kòb. Men, timoun yo te vin sispèk yon bagay ki pa twò nòmal. Sa ki fè ke yo t ap kriye pou yo mande misye mete l atè, mete yo atè. Misye pa vle, li pèsiste. Li pèsiste, li pèsiste etan. Donk, li al rantre nan machin volè. Donk, popilasyon an menm ouvri pòt machin nan pou mete timoun yo atè. Se konsa ke popilasyon an te gentan pran l, men sekirite machin te gentan mennen l nan direksyon machin nan. Lè nou entèvyouwe misye, misye fè nou konnen ke, donk li menm se soti di kote de Lapòt, anndan Kaswi. Pou kiyès l ap travay? Li ap travay pou papa l. Papa l, kiyès ki papa l? Se Letènèl. Se Letènèl, nou di kiyès ki Letènèl? Se Bondye ki papa l. Donk, sa l ap fè, se pataje l ap pataje. Donk, li t ap pataje avèk timoun yo, li wè yo nan lari an, li te vle mennen yo lekòl. Donk se pawòl sa a ke li menm li te ban nou. E machin ki nan men l lan se yon machin ki san plak, li nan komisarya. Donk mentnan, dosye a li nan men lajistis, li nan SDPJ ki ap ankete sou ka a pou nou konnen efektivman èske se yon anlèvman ke li t ap ye. Paske misye fè, jan ke misye pale, misye vle fè n kwè ke li se yon moun ki pa twò nòmal, konprann? Donk l ap di nou papa l se le père de l'univers, donk se pou papa l l ap travay, se pataje l ap pataje, l ap pataje avèk timoun yo, l ap ba yo lajan, l ap ba yo manje, l ap mennen yo lekòl. Donk, jiska prezan la, donk nou menm, travay pa nou an n ap fè l, nou te fè tout sa n kapab pou n te pran misye e mennen li nan komisarya aktyèlman la. Sa vle di mantalman komisè, tèt li pa ta byen. Bon mesye, ou pa ka di tèt li pa byen. Paske si tèt li pa byen, kòman pou yon moun fè kan tèt ou pa byen pou pran yon machin, pou soti Lapòt, ou rantre Okay. Ou rantre Okay avèk machin nan, donk ou jwenn timoun nan lari, donk ou pran yo, ou konnen kote lacharite, kòman ou fè konn kote lacharite ye, ou pa moun Okay, kòman ou fè konn lacharite ye pou mennen l lekòl. Answit kote li ye a, li depase lacharite, pase lekòl la deja. Kòman l fè retwouve l nan mache a, nou pa konnen. Sa se li menm ki pral di ak lapolis, lajistis, kòman l fè retwouve l nan mache a kote l te ye a. Komisè, e ki idantite moun sa a? Timoun ki ta sanble kidnape yo, èske se de timoun bazaj? Nou ka, mesye a rele, mesye mwen kidnape a li rele Taylor, Tayla Banes. Viktim nan rele Berlanda, youn nan viktim yo rele Castel Berlanda, li gen 9 an. Lòt la rele Castel Belissa, li gen 10 an. Se menm fanmi? Non, se 2 sè, 2 ti sè yo ye. Donk, misye a li menm, li rele Banes. Donk, misye soti Lapòt, kòm m te di nan, Lapòt, se yon kote ki, lè w pase sou wout nasyonal la, w antre sou, w jwenn li. Donk, machin nan se yon machin ki san plak. Petèt, èske petèt misye pa byen, donk nou pa konnen, se sèlman yon sètifika medikal k ap di èske tèt misye pa byen. Men, m prezime ke tèt misye byen, paske si tèt li pa byen, kòman l te fè pran timoun nan, mete l nan machin, li pase l bay manje, timoun nan di l p ap manje paske paran l pa vle l manje nan men moun. Donk, timoun nan ap kriye pou l mete l atè, li pa mete l atè, li pa mete l atè. Afòs ke timoun nan ap kriye, donk moun ap tande, donk yo ouvè pòt machin nan, yo mete timoun nan. Komisè, èske nou pa rive kesyone li sou kiyès ki paran l? Omwen nou te ka mennen yon ankèt davantaj pou wè èske l nan pratik ke sa. Nou pa rive kesyone l pou kiyès ki paran l. Wi, nou kòm di deja, nou mande misye kiyès ki paran l, misye di se Letènèl ki paran l, sètadi Bondye ki papa l, se pou li l ap travay. Li panse, li di èske se pou Bondye, èske se bay Bondye m ap mennen timoun yo, li di bon, e timoun yo se lekòl li t ap mennen. Kisa nou jwenn nan machin nan komisè? Èske gen zam nan machin nan oubyen non? Bon, m pa kwè, pa gen zam nan machin nan, pa gen anyen nan machin nan. Kote prezime a ye kounye a komisè? Nan yon sant psikyatri ou di mwens nan men lajistis? Se pa paske misye tèt li pa byen. Nan sa misye te ye la, donk si lapolis pa fè tout sa l kapab, misye t ap, yo t ap pran l nan men l. Paske fò n gade byen, e pa 2 kout wòch lapolis, popilasyon te tire sou machin, paske nou te gen plizyè machin anndan mache a. Yo, tout sa popilasyon an jwenn yo tire l. Yo jwenn kokoye yo tire l, yo jwenn bwa yo tire l, yo jwenn wòch yo tire l. Donk nou te pou n te kapab soti a misye. Konprann? Lè yon nèg soti nan yon sitiyasyon konsa, donk se nòmal pou lè l ap pale kò li pa twò dwat. Paske misye soti, li soti a 2 pa de la mò. Pa gen moun ki di yo rekonèt prezime a komisè, nou pa gen. Tankou pa gen paran ki te vini nan komisarya? Pa gen moun ki vini pou di kiyès yo ye, si misye gen fanmi isi ak si l pa gen isi. Ok men komisè, avan ke w ale, se vre nou ta bat pou nou soti nan mache relè a avèk prezime a, men m wè lapolis benyen machann yo avèk gaz lakrimojèn nan yon mache piblik. Èske gaz ka tire nenpòt ki jan? Anben, si ke nou te kite l pran, si yo te pran l nan men nou la, yo t ap di ke se fòt lapolis. Lapolis gentan gen yon moun nan men l, li pa ka kite popilasyon an pran l nan men l ankò. Donk fò lapolis itilize tout mwayen li genyen, mwayen ki la, ke lalwa li menm li pèmèt ke li itilize pou ke soti, pou evakye prezime bandi a pou ke lapolis, pou popilasyon an pa pran l nan men lapolis pou yo pa pase l a lenfiniti. Paske si yo te pase l a lenfiniti, li pa t ap bon pou imaj lapolis ansanm avèk lajistis. Mèsi. Mèsi.